Komisè Muscadin vide yon gang atè kote nou wè pèp la ap fè anpil pale anpil yo di komisè Muscadin ap touye inosan an Ayiti mezanmi e nou deja konnen an Ayiti nou pap janm wè komisè Muscadin touye inosan paske depi nou wè komisè Muscadin touye yon gang se paske l jwenn kontak bandi sou li. Nou deja konnen kote nou wè pèp la kòmanse ap konfime kote misye se yon gang li te ye an Ayiti mezanmi. Nou deja konnen an Ayiti jou an jou depi nou konnen depi se Miragwàn yon bandi tonbe nou deja konnen li pral nan ti peyi 100 chapo kote nou wè nan moman sa la kote gen anpil pale anpil k ap fèt de dominiken avè ayisyen. Kote nou wè gen solda ayisyen, dominiken yo k vle pile sòl la an Ayiti mezanmi. Nou deja konnen Babekyou di li menm si yon dominiken ta pèdi wòl li l pile an Ayiti nou deja konnen dominiken sa yo pral nan ti peyi 100 chapo. E lè n ap gade fason dominiken ap sèvi avè nou menm nasyon ayisyen an, n ap gade jan yon dominiken touye yon ayisyen mezanmi, nou deja konnen lè yo tire yon moun pa do nou deja konnen se pat yon bagay pou yo te moute sou rezo a. Nou deja konnen an Ayiti pa gen yon peyi k kanpe avè nou menm ki fè pa gen yon peyi k kanpe avè nou menm. N ap gade an Ayiti tout tan peyi yo gade yo wè se bandi k ap dirije an Ayiti, nou p ap janm ka gen valè nan pyès lòt peyi nou tonbe. N ap gade moman sa la pou yo wè se bandi k ap dirije an Ayiti. Lè tout kote w pase w ap tande yon sèl dosye de Babekyou. Nou deja konnen Babekyou a li menm se yon nèg. Pwoblèm ki genyen, pa gen yon peyi k kanpe avè nou menm nasyon ayisyen. Si yon peyi te kanpe ansanm avè nou mezanmi, pou yo wè Babekyou k ap radote nan vizay moun chak moman mezanmi lè m ap koute Babekyou k ap pale nan vizay moun. Pou Babekyou pa pè pou l kanpe pou l ap pale nan eta sa a pa si ameriken te deside pou yo te pran Babekyou lè konsa Babekyou pa t ap Ayiti ankò mezanmi nou deja konnen se akòz se ameriken ki gen tout sa k ap fèt yo n ap gade lè defen Jovenel t ap mouri tout bandi sa yo te gentan konnen ki sa k ta pral fèt nan peyi a. N ap gade Lanmò 100 jou, Babekyou, Izo, tout nèg sa yo patisipe nan kòb Jovenel. Nou deja konnen nan kòb Jovenel, anpil nan bandi sa yo manje ladan l. Ki fè bandi sa yo manje ladan l, se paske Ameriken konnen tout sa k ap fèt ann Ayiti yo, paske yo deja konnen se bandi k ap dirije ann Ayiti, paske tout tan yo wè bandi yo ann Ayiti ap fè masak konsa, lè sa peyi a plis kontan paske yo deja konnen nou menm nasyon ayisyen se yon nasyon k pa bon, ki fè nou pa bon anpil, paske y ap gade nou menm ankò ap touye lòt ann Ayiti mezanmi, ti malere a pase règ mizè pou l fè kay li nou menm ankò nou mete l deyò nou pran kay la, n ap gade yon sèl dosye k ap pale mezanmi Babekyou, e Babekyou li menm si lapolis te deside pran Babekyou lè konsa. Nou tap wè Babekyou tap gentan fin mare deja, se paske nou menm nasyon ayisyen nou renmen pou peyi a tèt anba nou deja konnen, paske depi m wè jan komisè Muscadin rive touye nèg sa pou nap fè anpil pale anpil map gade madanm nèg la ap kriye lap di komisè Muscadin ap detwi lavi bon moun an Ayiti mezanmi sak fè lè sak fè nou tout pèp la pa kriye pou nou di konsa se kou avè gang sa yo kap kraze peyi a pou nou te met ansanm avè lapolis pou lapolis yo te ka rive pran.